Jodi a mwen la pou m pale nou sou tematik kòlèg mwen, frè mwen, Emmanuel Toussaint. Donk, tematik ke m vle pale avè nou, se vrèman konsènan jèn ayisyen nan Bondye, toujou gen espwa. Donk, toujou gen espwa nan Bondye. Souvan, se yon pawòl ke nou pran tankou yon pawòl Labib. Yon pawòl, wi, dèspwa, men yon pawòl ki sanble trè lwenten. Donk, mwen vle vrèman pran ti tan sa avè nou pou ke nou vrèman, m espere ke ou ap ka enprenye ou e pran aksyon atravè tèm sa, kèlkeswa sitiyasyon w nan lavi jodi a. Donk, vrèman, gen twa pwen ke m vle wè jodi konsènan tèm sa. Se, toudabò, lè nou pale de jèn ayisyen nan Bondye toujou gen espwa. Espwa Bondye, li kòmanse sou latè a, men li poko pafè. Espwa se pwomès ki pou pèp li, pou pèp Bondye. Donk, se yon pwomès ke Bondye fè, pwomès sa ke espwa toujou la. Poukisa? Paske se Bondye ki sous espwa. Se li menm ki sous espwa, paske se li menm ki nan kontwòl tout sitiyasyon. Poukisa m di ke li kòmanse sou latè a? Antanke jèn, souvan w ap wè paran nou ki konn di ke espwa sa, se nan syèl la, nan syèl la nou pral jwenn sa, ke toujou gen espwa, tout bagay ap pafè lè nou pral a Jezi nan syèl la. Se yon reyalite ki vrè, men anpil kretyen, anpil kwayan manke aspè sa ke Jezi, lè l te di ke wayòm nan vini, li vini pou moun ki aksepte Jezi nan lavi l jodi a. Sa vle di ke jodi a, lè kounye a ke w gen Jezi nan lavi w, syèl la, ou kòmanse antre nan wayòm la, nan dinamik wayòm nan. Li kòmanse jodi a, li pa pafè paske monn otou de nou menm toujou sou peche. Men sa Jezi mennen nan lavi w, li pafè. Donk espwa ki la, li pafè. E jisteman, lè ou vini nan wayòm nan antanke pèp li, lè ou aksepte Jezi, ou antre nan wayòm, ou antre antanke pèp li, e pèp li a, jan m di l yon lòt jan, se sa ki disip Jezi e ki aksepte Sentespri a. Paske Sentespri an se kle jisteman, se kle k ap fè ou viv nan wayòm nan. E se lefètke Sentespri avè w jodi a ki fè ke jisteman espwa Bondye ba ou, li kòmanse depi sou latè. Donk, se pou pèp li, se Sentespri ki bay espwa sa a, paske li vini avèk anpil pwomès. E se, sa vle di tou, lè nou aksepte Sentespri, sa vle di chache depi reyisi, se pou chache reyisi pwodui fwi Lespri a. Donk, fò w chèche, lè ou gen Lespri a, lè ou gen Lespri Bondye avè w, w ap wè lapawòl, w ap wè nan Nouvo Testaman, li pale de fwi de Lespri, li pale de konpòteman antanke moun ki jwenn Lespri Bondye a, yon moun ki jwenn Sentespri a, ki konpòteman, ki tanperaman pou w jwenn, pou w gen, e ki demontre ke ou gen fwi Lespri a. Se yon bagay ke Bondye ba w, se yon bagay ke ou ka atenn lè ou al nan Jezi, lè ou aksepte Jezi nan lavi w. Donk, kite Sentespri vin jisteman gide w e mennen w nan direksyon sa a. E se poutèt menm Sentespri sa k ap transfòme w, se li menm k ap transfòme reyalite ou menm. E se pou sa espwa Bondye, jan m di li, li sou latè a, se a gras a Sentespri a. Se li menm k ap fè transfòmasyon e nan ou menm e nan reyalite otou de ou menm. Donk sa se premye pwen m te vle abòde konsènan jisteman espwa Bondye an. Lòt aspè, toujou pou jèn ayisyen, pou di ke nan Bondye toujou gen espwa, se ke Bondye te di ke jèn, l ap bay jèn yon vizyon. Donk, sa vle di, antanke jèn, se a jèn yo ke vizyon bay, sa vle di, lè ou gen vizyon, ke Bondye mete sou kè l, se jèn k ap mennen l, se jèn, atravè Bondye k ap itilize jèn pou mennen vizyon li rantre sou latè a. Donk, w ap wè toutotou de ou menm, ok, kretyen ou pa kretyen, se vizyon, se sa ki fè ke nou avanse nan lavi. Se sa ki fè ke sosyete a avanse, e se sa ki fè ke nou pale de petits et grands à l'international. Se paske gen vizyon. Se sa ki fè ke ou avanse. Vizyon mèt pa bon. Men vizyon ke gen mèt de sa kan pou y avanse. Y avanse nan fè pi mal toujou, se paske gen vizyon ki la. Men se vrè pou le mal, li vrè pou le byen tou. Donk, wayòm syèl la, se vizyon pafè Bondye pou tout moun. Se pou sa m di jisteman, wayòm Bondye ki eksplike nan Labib, se sa ke Sentespri ap ede nou mennen nan reyalite. Donk, wayòm syèl la, se sa vizyon pafè. Se pou sa li enpòtan antanke kwayan. E se pou sa ke, e se sa ki ba nou espwa avanse, anfèt. Donk, Bondye, non sèlman wayòm syèl la se vizyon pafè, men Bondye, li ba ou, a ou menm, jèn, li ba ou yon vizyon pèsonèl pou fè avanse vizyon wayòm sa. Se yon bagay ke defwa moun gen difikilte a konprann, mwen eksplike mwen nan travay mwen, mwen plase nan yon pòs de direksyon nan travay mwen. Lè m pran pòs lan, mwen fè yon vizyon. Men vizyon ke m genyen pou m fè djòb lan, fò vizyon kontribye nan vizyon bòs mwen. Paske nou tout ap travay ansanm. Pou nou tout ale nan menm direksyon e fè konpayi a avanse, fò nou tout gen apeprè menm vizyon. Mwen m gen yon pati vizyon, bòs mwen gen yon vizyon pi laj, paske li gen anpil moun sou direksyon l k ap fè bagay yo avanse. Donk li enpòtan de konprann ke vizyon wayòm nan, sa se vizyon iltim ki fè, ke Bondye vle nou ale, e li ban m a mwen menm, li ba w a ou menm yon pati vizyon pou fè gran vizyon sa avanse. Paske wayòm nan kòmanse, wayòm nan syèl la li pa fèt, men sou latè li kòmanse. E gen yon travay ki pou fèt. Donk se pou sa li enpòtan pou konprann vizyon Bondye, konprann vizyon wayòm, e w ap wè pandan w konprann vizyon wayòm nan, Bondye ap mete yon vizyon sou kè w atravè Sentespri an, pou jisteman vizyon ke ou menm w ap ka akonpli, paske l ap ba w mwayen tou pou akonpli. E w ap wè se sa k ap fè w avanse. Li mèt piti piti, ou mèt panse, ou pa bezwen yon gwo vizyon, men se sa ki enpòtan, ou bezwen yon vizyon, yon vizyon ki vini de Bondye. E menm si ou wè li piti, Bondye konte sou ou pou mete vizyon sa ke li ba ou pou akonpli. Te gen yon parabòl kote te gen twa sèvitè ki te jwenn yon kòb. Yo te jwenn, m pa sonje mo egzak la, men jisteman, yo te jwenn yon kòb a yon montan, tankou yon biyè 100 dola, lòt 200, yon lòt 1000, men yo tout jwenn yon montan. Kèlkeswa li te pi gwo ou piti, Bondye, nan parabòl la, Jezi te demontre ke li t ap tann ke bagay sa miltipliye. Donk, sa vle di ke se pa yon kesyon de èske sa ou gen gwo, sa ou piti, se sa ou fè avè l. Donk, se pou sa vizyon an enpòtan. Pou sa vizyon an enpòtan, e menm si li piti, pa enkyete w, Bondye ba ou, si l ba ou l, se paske ou kapab jere l, e si l ba ou l, se paske li bezwen l. Donk, espwa Bondye kòmanse sou latè a, men li poko pafè. Bondye te di ke l ap bay jèn yo yon vizyon pou avan, pou jisteman kontribye nan wayòm Bondye an e nan lavi w. E twazyèmman, on va demistifye, paske li enpòtan pou nou antanke kretyen, Leta pa la solisyon. Li la, li ede travay ki pou fèt, men Leta pa la solisyon. Gouvènman imen pa la solisyon. Gouvènman diven la solisyon, men gouvènman imen pa la solisyon. Leta, gen anpil moun ki konte sou li, kèlkeswa peyi ou ale, ok? Kèlkeswa nan Ayiti, kèlkeswa nan Kanada, ke nan Etazini, ke Leta bon ou pa bon, e nou ka di, anpil moun ka debat ke tout Leta pa bon, gen ki mye pase lòt, non. Men fò n pa bliye Leta se yon òganizasyon piblik. Ak règ pa li, k ap defini minimòm nan sosyete a. Defwa li defini move minimòm, defwa li defini bon minimòm, men se wòl Leta a. Ok, se yon òganizasyon, tankou nenpòt ki lòt òganizasyon imen. Òganizasyon prive, yo tankou Leta. Men, se règ pa yo. E abityèlman, òganizasyon chèche maksimòm. Li chèche fè plis ke minimòm Leta a mete. Li chèche akonpli yon vizyon e li chèche respekte sa nan kad legal ke Leta ba yo. Lòt aspè m te vle wè lè nou pale de òganizasyon, legliz, lè m gade pale de legliz imen, lè ou gade l, se yon òganizasyon ki chèche maksimòm lanmou, lapè ak lavi. E lè ou gade òganizasyon de legliz lan, li reflete gouvènman Bondye ki jisteman l ap chèche maksimize lanmou, lapè ak lavi. Paske li menm se sa li minimòm li mete, li mete yon minimòm elve pa rapò ak renmen yon lòt, renmen pwochen w, renmen Bondye ak tout kè w, e al chèche lapè, paske se Bondye k ap bay jijman. Donk nou menm antanke avèk frè nou, sè nou, avèk lezòm ki ta sipoze egal avè nou, se chèche lapè e chèche lapè. Donk, wè, gouvènman selès la, li mete yon ba elve pa rapò ak fè sa yo. E gen kèk lòt, nan, men ou konprann kote m vle ale, se legliz, li se yon òganizasyon tou, e li gen règ pa li, li gen minimòm pa li. Men li toujou ap chèche maksimize. E poukisa m ap pale de sa konsa, se ke anpil moun, ke se swa antanke endividi, antanke konpani, ke se swa an Ayiti ou o Kanada, gen anpil moun, anpil malerezman Ayisyen, yo konte sou Leta pou fè travay. Men si m gade mwen menm ki nan Kanada, gouvènman li sèlman bay yon kad pou òganizasyon ak moun fonksyone. Donk, lè ou gade, nenpòt ki moun ka fè òganizasyon. Ou menm ou ka fè yon òganizasyon. Leta ka ede w, ou defwa l ap mete baton nan les roues. Men ou konprann, se ou menm si w vle fè avanse yon bagay nan kèlkeswa ki sitiyasyon ou ye, se ou menm pou degaje w avèk, chèche moun k ap ede w, ki gen menm vizyon avè w pou avanse. E sa w ap bati, w ap wè yon lòt ap bati sou li, e se konsa nan bati sou bati ke nou pral fè avanse wayòm nan e ke w ap wè pèp lan, peyi an ap avanse. Kèlkeswa sa gouvènman an deside, si nou ansanm, paske gouvènman reflete pèp la, sa vle di si pèp la ansanm, gouvènman an li p ap gen chan pou l swiv. Ok? Donk, ou ka fè òganizasyon pa w pou fè bagay yo fonksyone jan Bondye wè. An menm tan, anpil moun panse sèl òganizasyon pou kretyen fè se legliz. Se yon òganizasyon, wi, e se yon manyè pou fè bagay avanse. Men pa bliye legliz, li la pou ede kretyen. Kretyen sipoze antanke, li ede nou fòtifye nou, rasanble nou. Men bi iltim kretyen se fè disip. Disip se pa nan legliz w ap fè yo. Bon, se pa nan legliz w ap chèche yo. Se andeyò w ap chèche yo, fè yo vini. Fè yo vini. Non pa nan legliz, vini yo nan Bondye. E aprè legliz ap fòtifye yo. Men se Bondye ki fè tout travay la. Donk, tou sa pou di, òganizasyon ke ou ka mete an plas yon lekòl, wi, ou ka mete yon legliz, ou ka mete yon ONBL, yon ONG, ou ka mete yon konpayi, nenpòt ki jan, ou ka fè yon kominote. W ap wè, sitou nan moman modèn sa a, gen anpil moun yo fè kominote, yo gen enfliyans sou rezo sosyo, medya sosyo. E lè w gade, se yon jan dòganizasyon tou. W ap wè, w ap wè lekòl, ansyen legliz, premye legliz yo, yo te envesti anpil nan lasante, nan lekòl, nan ledikasyon. Donk, lè w gade se yon òganizasyon tou ki fè avanse vizyon Bondye an, paske Bondye te di li menm ke pèp mwen ap peri fote de konesans. Donk, lè w fè yon lekòl, m ta di akademik, ou yon lekòl evanjelik, ou jis yon lekòl, m ta di adilt, pou fè moun konnen e atravè entèraksyon konnen Bondye, men ou wè se òganizasyon ke w mete règ pa w e ki fè sosyete ou moun ke w ap touche avèk kiyès w ap fè afè va avanse nan yon sèten direksyon. Donk, m te vle pale pou sa nan sans ke nan Bondye toujou gen espwa. Fò nou pa gade nesesèman kijan sosyete an fonksyone, e si w wè kijan w ap fonksyone ou menm li pa jan sosyete a ap fonksyone, ou pa ka di bagay ou pa bon. Si Bondye mete sa sou kè w, e li fè, e w ap wè w ap avanse nan vizyon Bondye an, ben, si Bondye la, sa vle di ke bagay ap mache. Sa vle di ke ou nan bon direksyon. E m ap ba w yon egzanp, yon ti temwanyaj pou tèmine. Lè m pale de òganizasyon, yon nan òganizasyon ke mwen menm, mwen an demaraj kounye a, se yon jan d'òganizasyon ki rele yon antreprenarya sosyal. Antreprenarya sosyal se yon mantalite wou èske w ap wè anpil konpayi, konpayi ki la pou fè lajan. Lè w gade modèl Etazini, kapitalis maksimize kòb ki rantre nan konpayi an. Men w ap wè gen konpayi konsa ke se gen konpayi ki gen yon sèten aks sosyal. Donk sa vle di yo toujou ap fè lajan, men y ap pwofite osi si yo ka ede sosyete a, y ap ede sosyete. Men gen osi antrepriz sosyalman responsab e antrepriz sosyal. Antrepriz sosyal ke yo menm, anfèt, yo pa la pou fè kòb, yo la pou fè avanse sosyete. E yonn nan fòm tradisyon, m ta di tradisyonèl de òganis, de mantalite sa, se òganis a bi non likratif, ou ONG. Men sa se yon fòm, ou pa oblije rete nan kad sa. E mwen, m pran yon desizyon de pa rete nan kad sa. Poukisa? Paske mwen nan Kanada, lè ou gade, si m bezwen, si m yon òganis a bi non likratif, ou yon ONG, sa sa vle di? Sa vle di mwen depann de finansman. E lè w ap chèche finansman moun, sa vle di ke mwen, m ap depanse anpil enèji al chèche yon kòb e konvenk moun ede nan vizyon mwen. Men sa vle di tou ke si m al chèche sibvansyon, paske moun yo anpil, se swa pou don, swa pou sibvansyon. Donk, si m al chèche sibvansyon nan gouvènman, y ap kòmanse dikte m. Si m pran lajan nan men pa yo, se pou m fè yon sèten jan de kritè. E ve ve pa, gouvènman, lè yo gade de pli zan pli gouvènman nan lemonn, yo rejete Bondye. Donk mwen menm ki konnen sa Bondye mete nan lavi m, li mete sou kè m pou m akonpli, mwen pa vle limite a lajan lezòm, a règ lezòm pou fè volonte Bondye. Donk mwen menm mwen pran chwa pou fè yon òganism, m ta di yon konpayi sou fòm legal, m ta di antreprenè, travayè otonòm. Men sa se fòm tradisyonèl ke ou la pou fè kòb. Men mwen menm, mwen deside pou pa fè kòb avè l. M ap eseye fè yon ti kòb pou viv lavi m a fanmi mwen. Men bi iltim se fè avanse kominote kretyèn ayisyèn. Donk mwen fè chwa de òganizasyon, mwen deside kijan òganizasyon mwen ap fonksyone. Donk, m ba w sa an egzanp pou montre ke fò w gade nan ki kote, nan ki sitiyasyon ou ye aktyèlman nan peyi w, nan lavi w, nan kote ou ye a. E a yon moman done fò w pran yon desizyon. Yon desizyon de ki kote ou vle Bondye ap mennen w. Se vre gen bagay k ap koute w, ke petèt w ap pase akote yon opòtinite, akote de yon djòb, akote yon salè, akote de yon si yon sa. Men si w nan Bondye, toujou gen espwa e toujou gen solisyon. Donk vrèman, jèn ayisyen, gen de bagay se leksperyans ki montre w, men Labib gen tout eksperyans, pi vas eksperyans e pi vas konesans. Bondye omnisyan, omnipotan, nèg ki konn tout bagay, li menm ki bay tout bagay. Donk, antanke jèn ayisyen, Rete fèm nan Bondye, men pa bliye ke toujou gen espwa, e espwa kòmanse sou latè a, li kòmanse jodi a. Donk, li kòmanse sou moman ou pran desizyon d'aksepte Jezi, men lè ou aksepte, ou ka aksepte Jezi e rete la san pa gen anyen chanje. Fò w pran desizyon pou w di w ap chanje lavi w. Ou va fè, Bondye ap chanje lavi w. Depi ou chèche l, ou chèche l nan lapawòl, ou chèche l nan kretyen otou de ou menm ki wè ap aji jisteman, enpafètman, paske nou pa pafè, men w ap wè y ap chèche aji selon lapawòl ke w ap li. Donk, fè travay sa ou menm, e w ap wè, jan apot Pòl te di, lè ou bebe, ou bwè lèt. Donk, lapawòl, w ap wè lapawòl ki gentan, m ap di, dilye atravè yon predikatè, yon pastè, e w ap kòmanse afèmi nan lapawòl, e w ap kòmanse ka manje solid. Sa vle di ou jwenn dirèkteman Labib. E avèk Sentespri k ap pale w. E alè w kòmanse rafèmi konsa, jisteman, nan lapawòl, nan Sentespri an, e atravè chanjman Bondye fè nan lavi w, w ap ka kòmanse kapab, jisteman, chanje lavi otou de ou menm. E se Bondye k ap ede w fè tou sa atravè Sentespri an, atravè Labib. Donk, toujou gen espwa. E w ap wè, menm lè ou pa wè yon wout lajan epi ou bezwen tèl bagay, Bondye se pa mèt lajan, li mèt tout linivè. Donk, lè ou gade, lè Jezi te bezwen nouri lafoul, li pa mande lajan, li te gen pwason, li te resi nouri lafoul. Paske li mande bon bagay. Lè li te bezwen peye, lè li te bezwen peye taks tanp lan, se yon pwason ki ba l kòb ke l te bezwen. Sa vle di, fò w konn mande Bondye, e Bondye, si w bezwen vèti, l ap ba w vèti. Li pa nesesèman ba w lajan pou vèti, men l ap ba w vèti. Ou bezwen yon twa, yon kay, l ap ba w kay. Petèt pa kay ou te panse ou te bezwen, men l ap ba w yon kay, yon twa. E w ap wè l ap fè w avanse konsa. Donk vrèman, toujou gen espwa, men espwa sa se nan Bondye li ye. E se pa nan yon Bondye k ap ba w yon bagay nan syèl la, lè n a wè pi devan. L ap ba w jodi a e pou letènite. Donk, mwen espere ke ti pawòl sa a fòtifye nou. Mwen priye vrèman pou nou menm jèn Ayisyen, kèlkeswa ki kote ou ye. Se pou sa mwen, antanke jèn Ayisyen, m fè moman sa an kreyòl, paske jan yo di kreyòl pale, kreyòl konprann, men gen yon zafè tou ke se reyalite pa nou. Donk, fò nou di l nan lang pa nou, pou ke jisteman nou absòbe reyalite sa a, e ke n al chèche lapawòl, n al chèche Bondye, e w ap wè l ap grandi nan ou menm, e l ap fè w grandi. E espwa sa ap tounen an sètitid e an aksyon. Yon aksyon ke ou menm w ap pote, men ke w ap wè otou de ou menm Bondye ap pote w, ap gide w. Donk, ke Bondye beni nou. E m espere ke w ap pwofite de rès tan sa a, frè Emmanuel e a tout ekip ou, pou jisteman ke espwa sa, espwa Bondye ki la nan ou menm, li pwodui yon fwi, li pwodui yon semans, e ke semans sa, se nan Bondye ou jwenn li, e w ap wè otou de ou menm ke Bondye, ke semans sa ap kontinye ap grandi, ap grandi, ap pòte fwi, e ke fwi sa, jisteman, se pou laglwa Bondye l ap fèt.